YouTube, sa k ap fèt? Byenveni ankò sou chanèl pa w la pou yon nouvo videyo. Ebyen jodi a se yon jou spesyal pou Blondedy Ferdinand, jou manman l te mete l sou tè a. Ebyen nou gen D-Perfect ki ta pral swete madanm ni bòn fèt. Bòn fèt lanmou mwen, madanm mwen poto mitan fanmi nou. Jodi a se pa sèlman fèt ou, men se yon okazyon pou mwen di ou jan mwen renmen ou, e jan mwen apresye chak segond mwen pase bò kote ou. Ou se rezon e moun ki ban mwen pi gwo kado nan mond lan. Mwen priye Bondye chak jou pou pwoteje ou, pou ba ou sante, fòs, plis benediksyon, plis siksè nan tout sa w ap fè. Mwen vle ou konnen mwen la avèk ou, kèlkeswa sa k ap vini. Mwen se fanmi ou, moun nan k ap toujou la pou ou an. Mwen renmen ou anpil, e menm e mwen santi menm mo m ap ekri yo p ap ka dekwotike vrèman fòs lanmou mwen gen pou ou. Ke Bondye beni chak jou e ke ou toujou sonje ou pa pou kont ou, mwen avèk ou, Blondedy Ferdinand. Bòn fèt nounous. Happy birthday to me, chak segond, chak minit, chak è, chak jou, chak semèn, chak mwa k ap vini nan lavi m Seyè a mete sajès nan mwen. Fè pwensip ak imilite bon zanmi m. Ede m konprann moun, ede m aksepte sa m pa konprann yo. Ede m pou m kontinye kenbe kè m pwòp san rankin ak jalouzi. Ede m pou m ka kontinye lòt yo jan m kapab. Papa, mèsi pou 42 lane sa ou fè m gras pou m sou tè a. Gen lòt ki pa menm gen tan ki pa wè jodi a. Men mwen la. Mèsi gran achitèk inivè a. M ap remèsye tout lespri yo tou ki toujou kanpe nan chimen an avè m. Mwen konnen wout n ap fè ansanm nan long, men m ap rive jwenn nou. Ebyen se deklarasyon Blondedy pou fèt li jodi a fè l gen 42 zan depi manman l mete l sou tè sa. Pa bliye kite yon like nan videyo sa, abòne ak chanèl la si w poko fè sa, e pataje l ak yon lòt zanmi pou rete konekte avèk nou. M pral envite nou tande yon videyo Blondedy te fè kote l fè konnen l ap bati yon kay pou l fè manbo lakay li. Ebyen Blondedy, trè byento la nou pral jwenn Blondedy Ferdinand manbo.